Bonjou, bonswa fanatik. Hello, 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 hello. Sa k gen la? Ah. Chita nou, chita. Nou te pran poz. Nou te pran poz, nou ap retounen. Salut a tout fanatik k ap swiv nou la. M ap mande yon gwo eskize paske pou feyton pou poupou a nou te fè yon ti poz. Nou konnen kòman lèzòm ye. E Bondye n ap bay premye plas men nou bezwen repran plas nou ankò. N a eskize nou fanatik. E ou Bòs Love, sa w ap di? Ok. Pou m byen di w, bonjou, bonswa tout fanatik yo. Non pa mwen se Lorvens. Wi, nou te pran ti poz avèk Poupou an paske te gen yon ti bagay, yon ti kontraryete ki te pase ki fè nou pa t ka retounen avèk Poupou an. Men, pou m byen di w, sou mache an la, n ap retounen avèk Poupou an an plenn fòm, pi bon e plis aksyon toujou. Mwen vle di nou, pou al sipòte nou, pou ba nou love lan, menm jan ke n ap travay pou nou ba w love lan tou. Mwen ta renmen w abòne, pataje pou nou, anpi tou like. E m pa konnen sa w ap di lòt bagay. Ou tande sa l di fanatik la? M ap plen l nan feyton an. M ap kraze l, wè sa? M ap fè l fè pousyè. Ou konnen, ou konnen m byen. Ou wè ni a Dja, ni a Dja, ni Andy. Nèg sa yo m ap kraze yo plat. Ou wè mwen m pa gen anyen pou m di nou ankò fanatik la. Pa bliye abòne, pataje. M renmen nou tout anpil. M pa konn si nou renmen m tou, nou konn kòman bagay la ye. M pa ret anpil. N a wè, n ap sige pale toujou. Ban m di nou, nou pa ta renmen m bay misye yon kout kiyè nan tèt ankò. Jan m te manke m ak kout kiyè pou tire a. M ap touye w. M ap touye w. Kraze l. Ebyen, yon gran bizou. Yon gran mèsi pou nou tout. Yon gran mèsi. M felisite nou anpil pou pasyans nou. M gon reyalizatè la k ap voye m anlè. Kenzy l ye. Yo, bon travay. Respè pou ou l ye. Pa bliye, love la pou ou. Ban nou bon sèvis. Si w pa ban nou bon sèvis, n ap retire w nan djòb la. Ou konn se nou ki konnen isit la. Ok, konsa l ye wi. Bye, bye, bye a nou tout. Nan kò l pase pitanm. Sa k pase? Di m non. Ou wè lè m di w m pral esplike mesye Paul kijan afè m vin chanje a. M chanje wi. M al kay mesye Paul, mesye Paul fè m yon sèl wont. M pa wè ki pye pou m leve pou m soti deyò kay li. Sa li di w konsa? Mesye Paul ki bay m nan kòlèt pou ban m kout bwa wi. Kisa? Ou wè depi de jodi a, ou konn sa k pral pase? Gwo dans m mete w ladann nan, ou pa pral ankò. Paske, si w ale, ou pral nan pase al dèyè pitit Pòl, menm ki egou m te fè envite l, oubyen ou pral nan kòfyolo a Pòl. Ou wè mesye Pòl, depi jodi a l tounen ènmi m. E fò m jwenn a misye. M pa jwenn avè l. Fò m jwenn avè l. Kòman, sa vle di ou vle di m pa ka pale ak Sandra ankò? M pa ba w zanmi. Liv ou m ba w kòm zanmi w. Ou tande? Ebyen cheri, ay repoze w, mwen m ap okipe bagay sa yo la toujou, ay repoze w. Ebyen ok, ey tande non an pasan, fò w panse sou ti kòb la paske m gen Ou pa gen pwoblèm cheri, m konnen depi se lajan, se konsa w toujou ye. Dakò cheri. Dakò. Konnen depi nou bezwen koupe pòl gason nou toujou pran pòz nou damou, nou tout jan. Men t ap mande m pou m pa bliye ti lajan. Konnen nou. Konnen nou nou menm nasyon manman mwen sa. Nan machandiz yo la si m pa vann pou m bay yon ti kòb la nan semèn nan yon ti dòmi li p ap ban m. Bon papa, nan ki konfyans ou te ansanm ak mesye Paul pou te fè w sa? Gen de bagay pitanm, ou pa prese konnen yo. Bagay ki pase ant granmoun ak granmoun, rete ak granmoun ak granmoun. Oh, an granmoun ak granmoun epi w vin esplike m non, fò w ta di m kisa k pase. Vin esplike w, sa vle di w, pitit paw lan pa zanmi w. Non, fè m Granmoun pale, m fini. Fè m ta konn rezon an. Ki rezon w bezwen konnen la ankò? Rezon k te pase ansanm ak li. M wè kè w kontan jodi an, w an souriyan. Bon, m bezwen konnen, sa k pouse w met rad sa yo sou ou menm? Ou pa konn abitye fre konsa. Bon efè, jodi an la, m p ap soti. M ap ret anndan. M pa gen pa m ap fè. Ou mèt ban m kay lan, wi. Al fè rès travay ki te gen pou te fèt yo. Anben oke. Ou wè jan kay la bèl, jan l fre. Ya ba nou. Li pa mal. Se demwazèl m ye cheri. Se depi kounye a pou kòs k ap figi w rete kounye. Konnen, gen moun ki ka parèt la, lè yo wè kay la sal, se nou menm y ap pale mal wi. M pa ka vin sot travay epi se mwen menm k ap pral fè travay ankò, ap pral fè manje, ou konnen. Travay la se yon pakèt bagay. Kò m kraze lè m vin la se kouche m al kouche, gen de lè m pa menm santi m ka benyen menm. Tèlman m fatige. Ou konnen manman nou mouri. Oh! Ou atè a toujou? Kevin! Ou pa leve? Men son. Men. Lè sa sa fè. On solèy cho ou nan kabann toujou kilè li la? Li menm pa 10 è la wi. Sa w fè nan kabann? Bon, rete. Ou poko menm, ou poko menm bwose djòl la w. Men de pè bòkè nan djòl la w vin di m bonjou. E sa m ye la tonton? Leve atè a m di w. M ap vini. Enben leve non. Jennifer! Ou poko leve tou ou menm? Leve m di w. Christeline! Woy! Granmoun kòmanse antre. Kote Christeline? Kote w ye m ap rele w konsa w pa reponn mwen menm? Mwen te anndan. E kouman fè kounye a ou vin menm jan ak manman w wi depi m ap rele w ou pa vle reponn? Non e pa sa, m t ap fè yon bagay epi m pa t tande. E kote manman w? M pa konnen non, li jis met rad sou li epi li ap soti byen rapid m pa kote l. Ah, ti malay kay konpè do paske. Poukisa e chak jou konpè do? Sa li gen avèk konpè do? Mwen se bagay sa ke m bezwen konnen kisa k ap pase andidan vye bout kay la. Paske m tande konpè Do di genyen bèf nan patiraj, m pa konnen sa bagay sa vle di. Pi lòt jou, li gen yon bagay li kòmanse esplike mwen, l ap mande si m p ap fache ake li. Kounye a ou wè li leve li pati san li pa fin esplike mwen bagay konpè Do sa on ti jan twouble mwen andidan vye bout kay la. Manman w pa pale avè w? Non, li pa pale avè m non, men ou kwè moun sa pa konn konpè Do? Bon, m pa konnen. E kote lòt medam yo? Rele yo pou mwen. Sandra! Kouman, depi talè a n ap rele w. Hein, ki kote w te ye depi talè a n ap rele w ou pa reponn? Hein? Papa, Alexandra ki t ap di m yon bagay li t ap fè m ri, e pou sa m pa t ka soti. E kote l? Li anndan wi, li kouche. Bezwen pale ak li. Woy. Pyès moun pa konn kote w pran maladi sa. Pyès moun pa konn. Sa vle di lè w tire souple la konsa yon bèt li ye? Ou pa t ka mete l byen la? E menm si m mete l konsa sa pou m di? Hein? Sa vle di ou pa ka konprann lè yon moun ap soufri yon doulè? Yon moun ap soufri yon doulè. Kèl afè ou konnen a kèk moun ou ta bagay kounye a ki fò sa? Anyen ankò. Kounye a mwen ou soti pou vin fè m tounen esklav ou isi a la. Kouzin, ou ta pran sa w met nan bouch mwen. Wè, m pa ka nan bagay sa ankò. Ou fè m tounen twòp esklav ou isi a. Ah kouzin pa pale konsa. Mwen m malad nan men ak men dwat la pou m te pran pou m te manje m pa kapab. Ou konnen men goch pa itil anyen. Ou pran pòz ou pa konprann anyen, ou pa timoun piti. Apa w boule m! Shit! Apa w boule m! Ou pa janm pa fè ti kou sa, m tounen esklav nan bagay sa, epi m ap bale epi sa pi rèd la w ap vin di m boule w ankò. Ou pa t ka soufle bagay la met nan bouch mwen. M pa t ka soufle bagay la nan bouch ou. Si w pa kapab, si w pa kapab, ou mèt di w kite l. Enben m pa kapab menm non, se kapab m pa kapab. Kite l, m ap manje afè m pou kont mwen. Ou wè gade manje tou w ap vin fè m, w ap vin fè m. Ou mèt ale. Lè fini ou abiye byen bèl kote w prale tou. M ap soti. Nan chanm nan w ap antre wi. A di si m met rad sou mwen pati m pral pati e pa vre? Ma kage l nan tèt mwen. Ou konnen, manman nou mouri. Pa pale de, lè w pale de sa fòk sonje manman. Pale de sa. E ou konnen ankò papa nou pa konnen anyen de nou. Sèl yè li konnen. Tèt ou. Ou konnen se nou de a, fò w pran tèt ou. Silvouplè pa fè m wont. Ok. Ou konnen gen jèn gason deyò a yo pyeje. Apa m mete m nan men nan repetisyon, apa m toujou mete m. Mwen konnen kè si m. Sa m tout sa w di m yo la, m konnen tout deja. M konn tout deja. Menm lè m nan repetisyon, m pa, apa m toujou mete m. M deja konn kè si m deja. Deja lè fin bay, m pa nan bay sa ti gason bay sa. Apa m toujou mete m. M espere sa. Bon, konn kè si m deja. Ebyen ok, m ta swete sa. Talè timoun ou ye, kès ki ta rive je sou mwen? Pa di sa non cheri. Jèn gason yo pa konn bagay konsa. Al fè ti kouche, m fatige m kraze. Mèsi pou kafe a. Oh! Ann di! Oh! Mesye! Ah, monchè, sa fè anpil tan. Sa ki nèg, sa ki regle men? Monchè, sa fè anpil tan nou pa wè wi men. A sèl pwoblèm m ap fè men. Lè mwen fin pati avè w la nèg pa wè m non nèg. Sa ki regle menm monchè? Genlè nan tout nèg yo genlè sèl ou pa bliye mwen menm. Non monchè m pa t ka bliye w, dèyè w la pa ka fè nèg bliye w monchè. Ou pa janm kite tapaj menm non nèg. Lòt jou m wè lè w vin sèl limyè wouj m wè misye ap boule nèt wi menn, sa k pase menn? A ou konnen nèg sa yo gen de lè yo rete yo pran stil a yo menm. Bon kisa nou de gen lòt jou misye ap esplike m se bagay lòt jou m mande misye pou misye di ap panse fò nou bay gwo gen antre nou, sa k pase antre nou menm? Ak misye gen yon ti divizyon vre, ou konnen jan nou te alèz lontan menn. Bon jan m konnen nou te ye byen lontan mesye nou grandi nou menm katye ansanm mesye sa k gen menm. Misye pa t wè, men misye pa t wè rezon yon bagay amitye nou te gen an mesye. Misye oblije kraze amitye a pou yon bagay. Esplike patnè mwen non, gen lontan nou pa wè nou pa wè nou pa jis pale. Pale. Ah men. Mwen esplike w sa k pase. Men sa k pase. Ou konnen yon tan nèg te toujou ap dèyè ti fanm menn se sa nèg fè pou viv dèyè ti fanm menn. Kounya a pandan yon jou konsa menn, misye di yo, misye vin nan baz la, mwen menm do to fè menn. Kounya misye vin dèyè nou, misye di pral mennen nou kote ki gen fanm menn. Ou konnen nou renmen fanm depi nou. E sa nou te lontan. Pandan n ay kote ki gen fanm nan nou antre n ap tann medam yo. Yo ban m di w menn. Lè medam yo ap vini. Monchè, ou konnen depi lontan mwen menm sa se sa ki bèl yo, sa mwen m ta. Ou te lontan ou ka abitye sa, sa ki bèl yo epi te bay nèg yo pou ou te abitye sa fò kite wi nèg. May sou mal sou. Se sa ki bèl la menm, son bèl ti zye anfòm menm. May sou mal menm. Ou byen di w pitan, kòmè e bon mon kòmè m li ye. Depi yè l fè m on bagay, on bagay li fè m, m pa vle repete l byen pou m esplike w. Depi lè sa a, men ki mal lakay li m te gentan chaje ansanm avè l. Konpè Pòl pa zanmi m vre. Konpè Pòl se trèt li ye. Konpè Pòl se trèt li ye. Aprè mal lakay li. Se yon ti blag m fè avè l. Li kenbe m nan kòlèt pou l kase tèt mwen a kout baton. Men fè blag la ta on jan e li ta fache pou sa. Bon, konbyen di w, ki blag ou konnen m fè avè l? M eseye di l pou m wè reyaksyon l, mwen di bouda madanm li gwo. Pou sa kenbe m nan kòlèt lan. Oh papa, kouman w fè? M pa ret konn ta di bèy konsa pa. Bon, e sa menm m rayi pale a timoun, kijan m pa m pa gen dwa pou m di l pa granmoun ye, de konpè m ye sa m pa t dwe pale avè w lan. Bon, m pa m nan kanpe pale ansanm avè w pou e fè m grangou, ki depi fò dizè la m poko manje, sa k vin pa kanpe. Kòman ale wap kòmanse vann bèf yo la, ou bezwen kòb, m bezwen kòb. Men w apre sa m te di w, pi gwo ale nan bout dans lan. Non pa m pral kote Angelica m pral gade l. M wè l di m pa la nan. Tèt chaje nèt wi. Kòman esplike w sa ki pase, sa ki rèd la ankò. Lè gade se kouzin Lòvens li te ye menn. Woy menn. Ti kouzin Lòvens la wi. Wi ti kouzin Lòvens. Mesi. Ou konnen manzè te vin kontan nou pat vin wè manzè. Manzè vin grandi l fè sèl fanm menn. Manzè vin anfòm la manzè menn. Woy. Mesi. Tout bon sou te la menm sa k fè m panse fanm sa w t al pale avè l menn. tèlman fanm nan fòm, man. Anben genlè, anben genlè, anben jounen jodi a genlè mwen k ta èdmi ansanm avè Lòvens. Lè sa menm m konnen nou pa jwe, man. Pa gen tèt frèt non, man. A, sa se pou sa diskisyon m ak mesye a, man. Sèl pou sa, wi, man. E kounya la, e sèl Dofin m poko wè nan game lan menm, non. Non, nèg sa yo te vin gon ti pwoblèm, m pa t vin wè nèg sa yo nan baz la. Ou konnen tout nèg vin nan divizyon nèt, man. Si m byen panse la, kounya la, sèl ou k fè sut ou sèl ou menm, kounya. Sèl mwen itil, tankou mwen m tankou se yon nèg ki varye, ou kote m pase m pran poze, man. La paske m pou kò ak telefòn mwen. E kounya la, w ap pouse nan nou damou oubyen kòman? Èske nou. Ou konnen depi lontan m pa twò renmen fè sekrè, men jan m ye la fò m poze yon manzè kanmenm, man. Ou konnen m pa konn fè zewo, man. Sèl papa frè, envite m nan maryaj la, wi frè. Ah, envite w, an menm kite w. Enben n ap pale, man. Pa gen pwoblèm. Yes. Yo nan wout la wi, man. Anben, tèt frèt, man. Kounya sèl Dofin m manke pran bay misye nan game nan, man. N ap pale, man. Ou ka jwenn misye bò nan zòn lòt bò a, man. Anben, ok, mèsi anpil, wi, man. Pa gen pwoblèm, kolòn. Fò nou ankò, wi. N ap wè, monchè, n ap toujou tcheke w. Bezwen mande nou yon bagay. E kouman, kote afè dans lan? Kisa k pase? Bon, m pa fin konn tout. Ou konnen apèn nou rive nan dans lan, m poko fin konnen jou repetisyon yo. Se sèl ti m ta vin wè maestro a epi m pa nan. Senpleman, pinga nou fè m ap peye lajan sa a pou granmesi non. Non, nou enterese wi. Fòk nou fè jan pou nou wè maestro a, pou nou pale ake li, paske lajan m nan deyò, m poko wè okenn rezilta nou bay andedan. Ebyen wi, pa. N ap eseye fè sa, n ap eseye gade pou n wè si nou ka jwenn. Non, se pa eseye, fò n ale kote li, pou n al pale ake li pou afè dans sa, paske m bezwen wè kisa n ap bay. Men papa nou pa byen konn kay la, kòm Jennifer te la anvan nou, n ap eseye gade si konn kay maestra. Pale ake Jennifer pou li mennen nou kay maestra a pou nou ka konnen kisa nou gen pou nou fè. Lajan m deyò.